Kounye a la, e konpè, e pa yo pa ba yo menm koulè. Ebyen sa se nan edikasyon zòt ye. Edikasyon an ki lank li mete jòn nan defini. Wi, sa se bon. Sa se bon. Sa se bon. Men, e nou gen bekàn nan bagay la tou, vèyè timoun sou bekàn. Sa se yon foto li ye, Zago. Oh, oh. Yon foto. E kwè yo di po liv la, se sa k anndan l li senbolize. Po liv. Ey! Konpè! Gon liv yo di nou te konn, yo te konn pote lontan, wi. Liv e. E pa li non, ti bout li te ye, wi. Sa son lay. Sivik e moral. Wi, sivik e moral la. Lè sa yo pa t vle moun vòlò nan peyi a. Enhen, kounye a gen lè m wè mèt la nou di n ap achte, mèt la di non. Non, sivik e moral la yo pa vle, se, n a vin gen bon moral. Yo pa vle nou sèvi avè l ankò. Aprè te vin gen Jèm Ayiti. Wi, aprè a, te gon ti bout, gen lè bagay matematik la, yon ti bout matematik. Ti bout sa, ti bout bagay timoun piti avèk granmoun ou ye tou la, gwo bout la pou n sèvi nou. Gwo bout la. Anfen, ann ale, Zago. Se sa m ap di a, wi. Kòman nou ye la? Bonswa, mesye dam. Bonswa. Fò kòmanse gen chay, gen disiplin tou, wi, malpougra. Konpè. Konpè an pami menm, se jou pase pran lontan de l te gon, e te gon gonfliman. Se pa men lekòl. E pa gon laj. Kounya, on lekòl ouvè, se lè a w gen gonfliman pran w. Tèlman l vale veritab mi. Bonjou, mèt. Kòman nou ye la? N anfòm wi la. Bonjou, mèt. Nèg anfòm? M pa pi mal, non. Ok. Bon, a lè sa n ap vini pè Malpougra? Dat m chita la m ap tann nou. Non, dlo te desann. Epa, wi, dlo a te tonbe lòt bò, lòt bò. Kounye a la, pou n janbe larivyè. Kounye a la, m t ap tann dlo a desann. Ok, ok. Apre sa, lè nou pase pran konpè an pami, m tande l te manje yon lamòhòt yè swa, li gonfle. An pami li menm genlè e lekòl la l pa renmen. Jouk kounye a l ap kaka wi, mèt. Chak kon pou l vin la, l gon pwoblèm diferan. M pa konnen. E ban m kòb fèy la non. Hein? E kwè w te di l te di e gratis, konpè? Non, e poutèt sa, nou pa peye pou sa. E poutèt sa m te di nou pou nou mache ansanm avèk kòb pou egzamen an. Bay ti goud pa w la. Ou kapab, ou ka chita la. Wi. Ban m kòb fèy pa w la. Fèy la. Anben, konpè, ou te di m, ou pa t di m, mwen menm m te panse, e kwè m tande gratis lekòl la ye. Lè m te di. Depi nan enskri a, l te di sa. M te di nou sa. E, enben, m pa t konnen non, mèt. Ah, ou pa t konn sa? Wi. Anben, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Oh, oh. Bon, ou pa bay kòb fèy la. Ranje bwa sa, ranje bwa sa, e li mwen k pi djanm sanble atè a, ranje l pou ka fon ti chita. Anben, m ap pran, si m pa gen kòb la, m pa ka chita. Non, bon, pa. Anben, pa gen pwoblèm, m ap pran edikasyon pa m nan kanpe. Ou mèt ban mwen l, mèt. Ok. Pa gen anyen gratis la. M te pale w. Anben mal, se paske mwen menm. Si w peye lekòl la, pa kòb fè egzamen an pou w pa peye. Nou konprann se sa fè, menm si n ta achte yon machin pou pil lajan, non, machin nan gen yon ti pàn wòwòt, nou pè ranje pàn nan. E n achte machin nan. Menm jan ou peye lekòl la. Lonje liv w ap. Anben se mo gratis la k ap touye m wi. Se mo gratis la wi. Depi yo di w gratis, gratis, gratis nèt. Pa gen anyen gratis. Ah ah. Moun nan, anben, nou pa ka kriye. Detant sa, etidye sa nan tèt ou. Ou menm pè malpougra, m konnen tèt ou. Kenenpòt ti sa m ba ou la, byen rapid w ap kenbe l. Enben, repase sa. E pa sa w te montre m ayè a? Wi, e li menm wi. Repase l detan ou kanpe la. I, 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 mal. Ou nan fòm nan, pap. Ah? Ou gen doulè pa w, m gen doulè pa m. Tankou moun, ou tankou lè w ap monte bourik. Ah? Enben, e pa revize mèt la? Wi, revize. Pa pale twò fò pou pa twouble malpougra. Ah. Ou twouble e konpè. E li pou konn sa m t ap fè. Ah, ah. Bay revize. Ya! Se ankò on bègwè. Ya nan konpozisyon, w pral radote. A moun bò kote w bezwen wè jan w ap konpoze. M di w sa deja, pa pale twò fò. Wi. Pou pa twouble. M di mal bourik la sa. Eh, mal. M twouble w? Non. Eh? Ou nan pa w, m nan pa m. Ou twouble m. Mèt la di m twouble w. Bon, gad on ti krab. Gad on ti pwason. Depi nou prè, di m pou m ka. M prè lontan, mwen. Ou prè? Eh. Pou m ka fè nou resite. Gad on ti krab, on ti pwason. Talè wi, pèmisyon wi, mèt. Ou mèt fè sa w ap fè. Konpè. Pase la, Zago, pase la. Ou gentan prè? E menm yo ye. Tande. Pa m nan afè w la. Non. Sa gen afè pa yo. Ah, yo, ah, ok, pa m nan e koulè wouj, pa w la e koulè ble. Ble. Ok. Diferan. Ah, ben, ah, e koulè a k te bare m, bon. Zago pe mèt la bay. Wi. Bay pou egzamen, Zago. Ou di w prè wi, pè Malpougra? Wi. Ann ale la. Ah, e, mèt, pa l la e, e on kèksyon. Wi, wi. Ok, kouman pa l la fè ble, pa m nan wouj? Malpougra gon nivo anplis ou. Ah, anplis, Malpougra kite liv sa deja. Yon kesyon l ap poze, pou l al poze Henri Deschamps kesyon an. Ah. Kite m fin fè Malpougra resite, apre sa m ap fè w resite. Tann fò. Ann ale la, Malpougra. Hein. Ki bò? La. Non, m pa t al la. Kote w t ale? La. Ah, men ladan yo m pi fò, wi. E ladan yo plop plop, wi. Sa, bon, ou wè li? Sa se yon krab. Krab sa yo rele l, pafwa yo rele l eskòpyon. Ou wè sa li menm? Ou wè si l mòde w, toutan loray pa gwonde, li p ap lage w. La, nan peyi m yo rele sa zayen. Zayen. Talè, talè. Krab zayen. Krab zayen. E pa nan bò yo ye, non, Zago. Pè Malpougra, m pa menyen poul nan men mwen. E pa imaj yo m ba w etidye. Sa li menm nan men, sa ti tonton sa, depi avanzyè l nan letan, l ap, kòman w ta wè bon moun nan letan pou ta, sa pou pwason pou l jwenn nan l ap jwenn li. Fò bay non li Aristòn wi. Aristòn ou di m. Ou pa konn depi kilè l nan letan an? Kou nou wè la. Se dwe l dwe konsa wi Malpougra. Li gen nenpòt 5 timoun k ap kriye lakay li. Anpi, kòman yon moun fè vin nan bagay avèk panyen, yon panyen wozo? Mezanmi, non letan. Yon letan konsa, ou vin ak yon panyen wozo. Mezanmi. Ah. Malpougra, e pa sa m di w etidye. Se ekriti yo pou w etidye. Etidye ekriti yo, detant sa, vini ou menm. Vini m fè w, detant sa ou menm, pè Malpougra, etidye ekriti yo. Vini avèk liv pa w la. Ey, e imaj yo. Ah, mwen, gade kouman konpè m sòt. M pa kwè, m pa kwè. Konpè m sòt tankou sa m pa konnen. Ki al etidye la mèt. Imaj yo l ap di m sa. Ala kaka, konpè yo konn etidye imaj. Gade konpè m ki di l pi fò pase m. Wi. Ann ale la. Eh? La. E, kote? Men ni, ekriti sa m touche a. Ah, oh, sa a se on koulè wouj, wi. Eh? Kounye a la koulè wouj sa, genlè moun yo te bay pote l vin met nan pay sa. Monchè, ou t ap di Malpougra sòt, ou genlè pi sòt ke Malpougra. Ou ka mete mouche nan pay mwen. Ah ben, bon, e l al etidye. Sa se mwen. Ah! Sa se kisa? Ou tande, ou tande. E sa se. Sa se mwen. Ay li. Ah, sa se kisa? Mwen, ou di sa se mwen. Ah, ok. Sa se mwen. Ki mwen? A pa nou nan pak kochon an. Ah! Men, m te gen pou m di w sa, poukisa se, a pa se nan pak kochon menm ou fè, ou fè, ou fè, ou fè. Wi, paske a moun m annafè yo, m gentan wè. Se kochon nou ye. Nou se kochon. Wi. Eh? Amò se mètrès kochon an. Ala kaka, kouman w fè di n kochon an menm? Se direktè kochon. Bon, m oblije mete m nan sans nou ye a, pou m kapab viv ansanm avèk nou. Sa vle di nou menm. Isi, se imilite nou mete, dèske lekòl la pa gen gran, pa gen piti, pa gen sesi, ou dwe koube devan lekòl. Men sa m te di w. Ou pa ka di nou ti siwo. Ou pran nou, nou peye w kòb ou. Ou di m se non bagay kochon, ou vin bagay nou, bon, kòm si, bon, byen petèt. Gen dwa e la nou ka aprann pi byen. Ah, ah men depi e la l mete. Ti sèlman w sanble a kochon. Ou pap bè. Bon, ah ben, mwen m te di w, m te di w, m te di w tann mwen benyen wi. E nan pousyè chabon m te soti wi. Se ou k te di m an reta pou m degaje m pou m. Fon ti pe, fon ti pe. M pa konn kijan w te fè chanje premye liv la non, Malpougra. M te chanje l men se maladrès wi, e pa konnen m p ap konnen. Bon, lè m rive nan paj sa menm, bon. Bon, la m ap tann kilè m rive la. Sa e Grann Yaya. Grann Yaya k ap bale avèk Ti Woz. Gade, ba Malpougra fè bagay la. Fè ba Malpougra fè egzamen sa pito. Kisa? M te pase liv sa. Egzamen moun, bagay ki konn kreye moun yo. Egzamen Bondye, paske m wè se bagay moun w ap etidye. Non, e pa sa, Zago. Se lekòl nou vini, nou oblije koube nou anba direktè a pou nou konn mwen menm. Bon, enben fè, bon, chanje m leson non, m gentan. An chanje w leson? Yo pa ka chanje w konsa non. Ok, m ap chanje w leson. Sa sa ye? Sa sa ye? Ou pa bezwen gad malpougra, malpougra p ap ka di w, je malpougra pa nan liv la, l pa wè sa m touche ba ou a. Sa sa ye? Si l pa mwen konnen l li. Mouche p ap ka aprann non, kòve w ap fè. Kouman, kouman m p ap ka aprann nan? Konpè, kouman m p ap ka aprann? W ap aprann, ou mèt silans. Mete w sou de jenou la pou w ka aprann yo pi byen. M ansanm avè w kounya malpougra. Mete w sou de jenou pou w ka aprann pi byen. Ala kaka. Mete w sou de jenou. Mwen menm, malpougra, mwen menm te di w. Mwen menm te di w, mwen menm m pa ka granmoun monchè. Sa se, Pandan w sou de jenou w lan, fin etidye rès sa yo. M ansanm avè w kounya malpougra. Ay derespektan monchè. M fout granmoun, m kounya la m tounen ti bebe. Ann ale la, pè malpougra. Repete apre m. La. La. L A. L A. Mè. Mè. M E R. M E R. Ou renmen dekore e nan liv ou yo ye, Zago? Liv pa w la s on lòt leson k ladan l. Ah! S on lòt leson? Ann ale, rep. Mezanmi, gade kouman lekòl difisil. Ki sa? Mè, m konn sa. Sa menm ou pa t menm benyen di n. Yo wè mè, sa e pè li ye li menm. Se fout legliz katolik ki gen la, malpougra. S on liv ki la, wi. W ap vin di mè pè, e mwen ta di masò fini. Ou pa fout regle afè w. Avè de boul djòz ou konn de boul lalin nan. Wi, e. Pè malpougra. Wi. Kòm m wè ou menm ou s on lòt moun. Wi. Si m wè w te ka chanje premye liv la. Wi. Sa se enfidèl. Ok, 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 enfidèl. Enfidèl. Enben. Se yo di m bon, yo di m men yo dwat epi l vin enfidèl la. Non, repete apre m pè malpougra. Wi. Enfidèl. Enfidèl. La mère infidèle. La mère infidèle. Ok. Repete kounya. La mère infidèle. Etidye, etidye leson lan. Ya mwen ala, pito pran kochon vin ke ba l kenbe liv la, mete misye nan plas kochon an. E gonde l ap gonde la, e jape l ap jape la. Hip. Bese vokal ou, bese vokal ou, Zago. L ap fè, l ap fè repetisyon. Ok. Mèt la. Sa sa ye? Pèmisyon, mèt la. Mèt! Mèt! De lèt ki kole. Pèmisyon wi, mèt la. E si m pa vle di, si m pa ta vle di sa, m pa ka di hik. Si w pa ta vle di sa, èske w pa ka di hik? Kot hik la? M wè l gon, li gon ti bagay, on ti pye long nan, menm jan avèk pa konpè malpougra wi. Sa a se map. Ah, ok. Mèsi wi, mèt. Mèsi anpil wi, mèt. Ah, m al leve pye w wi. Ann ale. Ma grand-mère. Ma grand-mère. Ma grand-mère. Ma grand-mère. Gen map, gen vap. Repete. Ma grand-mère. Map pa konn mache san vap. Grand-mère mouri. Sa e nan liv la li ye, pè malpougra. Me raconte. Mèt la! Me raconte. Mèt! Ma grand-mère me raconte. Pèmisyon wi. Ma grand-mère me raconte. Men m wè grandmè a nan pa m nan tou wi. Ou wè grandmè a nan pa w la? Men ni wi. Touche l, touche l pou m ka wè. Ti granmoun do ba sa, men ni. Touche l kote w wè grandmè a. Men ni ti granmoun sa. E pa grandmè sa ye. Sa yon ti granmoun k ap montre moun leson, enbesil. Wi, mèt mwen. Ma grand-mère, ma grand-mère me raconte. Fon ti desann vwa w konpè malpougra silvouplè. W ap trouble m. Cette histoire curieuse. Cette histoire curieuse. Qui s'est passée. Qui s'est passée. À Jérémie. À Jérémie. Li lwen, li pral lwen, li pral lwen. Repete. Li pral lwen, ma grand-mère histoire Jérémie. Kisa pè malpougra? Ma grand-mère histoire pral Jérémie. Ma grand-mère histoire pral Jérémie. Wi. Jèt. E, ok. Ka, koko, kokoye. Leson sa pou etidye lakay ou. Vè. Ann ale ou menm, ann ale. Ban m liv ou a. B. Vini. B. Mèt leve, mèt la. Leve non. V. B. K. A pa pran kote m. Jèt. Ann ale, repete sa. Repete sa. Ma grand-mère, pè, e depi gen pè gen mè, e. Ay nan liv vòlò wè sa. Eben sa m te tande n ap di wi. E sa w te tande n t ap di. Menm liv yo etidye yo. Misye pa pè etidye yo. E tanzantan m voye plim nan nan kòt misye. E pa. Repete apre m. Wi. Mwen konprann tèks la. M pa konprann li non mèt la. Oo. Ah, e lèson an k di sa? Repete apre m di w wi. Bon, kreyòl ou pa ka li ladann. Mwen konprann tèks la. Mwen konprann tèks la. Touche kote m ap di w. Lò m t ap montre w li yè swa, ou pa Touche kote m t ap di w. Ou pa t ko touche l non mèt la. Ann ale. Mwen konprann tèks la. Mwen konprann tèks la. Kisa pou w fè? Ann ale. Kisa pou w fè? Lè ou pran pàn kawotchou bekàn. A, sa m konn sa. Ni ki a yon ponp la kon e mèt, e pou ba l van. Nou pa jwenn yon ponp anlè a ma e konpè. Wi. Kounye a nèg yo gon bagay yo fè, yo mare l, epi yo pran bout baton y ap bat kawotchou a. Epi w tande l ap pran van pou kont. Ban mwen, ban mwen. Ou pa janm wè a? Depi avan yo nan leson sa. E tan w ap pèdi. Depi avan yo ladann. La menm. Ah ah! Mèd! Konpè! M pa. Ah. W ap etidye l fini, fini jis la. W ap etidye l fini la. Men. Mèsi, mèt! Nou mèt ale. Jodi a nou pran bèl jounen de klas. Nou mèt ale. Enben, orevwa, mèt. Pase bòn aprèmidi. Pa gen pwoblèm. A 3 demen. Reste avèk kochon an. Wi, mèt. Enben, mèt. Wa e. E. Oke, mèt. Mal. Mal. Konpè. Gade longè dyòl mèt la, pitit. Li pa tèlman diferan de ou tou non. Hein? A mèt, monchè. Ann pase lòt bò. M ap chache dyòl mèt la. E dyòl kochon an mwen. M ap chache dyòl kochon, se dyòl mèt m ap wè. Ay li pa gen diferans. Se sa m di w la. Kò la kò koupe, kò la anba. Ou menm ki renmen zago loray, ki renmen travay n ap fè a e k ta vle sipòte nou, ale kounya sou paj Instagram mwen an ki se Zago Loray Officiel pou kòmanse swiv mwen. Fè menm jan tou, ale sou paj Facebook mwen an ki se Zago Loray, ban m yon abòne, han, lè w fè sa, ou kite yon souri sou lèv mwen, ou kite yon kè kontan anndan m, e m pwomèt ou sa, m ap travay plis pou ou.